Bonswa, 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 kòman nou ye? E m swete nou anfòm. M swete nou anfòm, ke Bondye beni nou. Nou vle tounen avèk dezyèm resèt lan. Nou konnen avèk Jezi, nou tout anfòm. Si nou wè limyè mwen pa twò bon, m pa twò kòrèk, men se limyè a k briye anpil. Konprann, se limyè a k briye ki koz limyè a briye konsa. M t ap pale nou de afè Sevenòp lan, kisa l ka fè. Men m pa t vle rete avè l pou kont mwen, pou m te di nou kisa l ka fè menm. Dezyèm resèt lan, sa m te di nou li ka fè a, epi l ka fè l vre. Men, fò w kwè nan sa k ap fèt lan. Pa gen anyen k ap fèt san w pa kwè ladan l. W ap priye, ou kwè lapriyè a kapab geri w. W al kay ongan, lè ongan an benyen w avèk dlo, avèk fèy, ou konnen fèy sa yo ka fè efè pou ou. Se sa k fè m di w Sevenòp la ka fè yon pakèt bagay. Ou bwè li, ou rann gaz, ou epi gon pakèt lòt bagay li fè toujou. Si w pran kout poud, ou pran kout pèlen, ou gen vye nanm sou ou, li ka fè yon pakèt bagay vrèman. Sa l ka fè pou ou, lè w wè ou santi ou pa alèz avèk vye nanm sou ou, sa w ap fè, m pa ongan, ongan poko konnen li non, m ap di nou sa. Ou ka fè viwonn kay la, epi aprè, ou benyen, ou debouche l, ou benyen ansanm avèk li. Kote ou benyen ansanm avèk li a, e te nanm ou gen sou ou, nanm sa a, l ap vole, l ap sòti. Li p ap janm tounen sou kò sa ankò. Epi tou, e te kout pèlen, ou pran kout poud, w ap benyen, epi aprè, w ap pran poud yo vann nan mache a, yo konn bay ti bebe a, ou pran poud sa ou fin benyen avèk li, epi ou pran ou pase l. Tankou nan pye, ou pase l sou pye a, e te kote ou pran nan, ou pase l. Ou konprann sa m di nou an? Epi, w al kouche. Epi, fò maladi sa a geri. Li pa ka ba w maleng, li pa ka ba w bouton. Se konsa ou kapab geri avèk Sevenòp lan. Kèlkisanswa espri k sou ou a depi w ap benyen a Sevenòp sa a, li pa ka rete sou ou. Paske sa k ladann nan pi fò pase vye lespri dyab la voye a. Nou konnen deja. Nou konnen bòkò yo pral pran poul la wi. Lòt semèn nan se avè l yo pral trete anpil maladi. Men nou menm ki entelijan, nou kapab fè l tou. Yo menm yo pran bewonm, yo di se bewonm nan tout bagay non. Sa li gen anpil fòs tou. Depi ou pran maladi a, ou santi kò a fè w mal, ou santi kò a ap grate w, achte yon sevenòp. Pran sevenòp lan, ou benyen ansanm avèk li, epi solisyon, si tu crois et tu verras la gloire de Dieu. Fò w kwè ladan l. Depi w al kay bòkò, fò w kwè sa bòkò a ka fè a. Li pa paske w ale, w ale. Lè moun nan gon mouchwa nan pòch li. Konprann? Tankou m gen ti mouchwa sa la. Eskize, m gen ti mouchwa sa men. Li make Ayiti. Depi m konnen, depi m siye figi m avèk li, kote m ye l ap delivre m. Kote m rale mouchwa sa a, frap! M pase l nan figi m. Lè w gade m disparèt. Lè w gade moun ki t ap gade m nan pa wè m ankò. Se menm jan avèk sevenòp la. Depi w konnen w benyen ansanm avèk espri a prale, espri a tou ale. Si w kwè w ap doute, li p ap fè anyen pou ou. Menm jan w ap lapriyè, w ap lapriyè Bondye, ou di ou kwè Bondye ap geri m. Non, se menm jan avèk sevenòp sa. Depi ou pran, ou benyen ansanm avè l, kèlkeswa lespri an ki sou ou a, li pa ka rete. Li pa ka rete sou ou. Jamè li p ap ka rete. Men, fò w kwè, mwen menm, e pa premye fwa sa ap pase, m di w, epi gen lòt resèt toujou wi, yo ban mwen. Mwen m ap ba nou li aprè, aprè nou fè ansèyman an. Si tu crois et tu verras la gloire de Dieu. Se konsa m di nou, Sa, se sa n ap fè avèk 7 Up. Depi nou pran kout poud, kout pèlen, nou pran va benyen ansanm avèk li, mete poud, pran benyen kò nou a poud al kouche. Epi solisyon. Konprann? Se sa m te pote pou nou. M wè nou pa t kite komantè. Men nou menm se sa nou t ap di. Gen ki te di wi, apa w pa ban mwen sa pou m fè avè l. Sa w wè m di w la se sa w ap fè avè l. Pa gen anyen ankò. Yo di w sa w kwè a se li k sove w. W al doktè, w al wè doktè la a, yo ba w konprime, yo ba w diklofenal. Yo di l bon pou doulè tèt fè mal. Konprann? Tu crois et tu verras la gloire de Dieu. Pi baw. Se konsa bagay la ye.